wè jan popilasyon akonpanye yo. Alòske se polisye ki la pou pwoteje e sèvi, akonpanye manifestan. Ou la pou kontwole yo si y ap fè dezòd. Ou met prensip sou moun k ap fè dezòd la. E prensip, silvouplè, se pa katouch, ni pran bonbòn gaz la, eksetera. Jan w wè nou sot fè pou jounalis la, flite l nan zye l, non. Ah, epi bon, gade yon imaj, yon Jounalis la, non. Oubyen pran gaz la, ou pete tèt yon sitwayen avè l, non. Li leve l e l frape l nan mitan tèt yon lòt. Non, men se pa konsa. Men misye ap senyen la. Dayè, Carl, dayè, polisye a gentan gen zam nan men l. Li pa posib. Ou gentan gen yon zam nan men w. Ou gentan an pozisyon de fòs pa rapò avèk lòt la, ki a de men l, de pye l. Sinon, ou konn sèl zam yo, se slogan yo ki zam yo. Non, men jisteman, ou pi fasil pou w ta ka metrize l si l ap fè dezòd. San w pa t menm bezwen itilize fòs sa w panse w genyen an. E sa k pase la, gen temwen, pa gen okenn moun ki pral lite. Vwa! Gen temwen, li pa posib. Ou wè m di w si l t ap fè dezòd, vwa ke l pa fè l, paske mwen menm tou m konn temwen. M konn wè sa k konn rive nan manifestasyon, si m pa t konn sou beton an, m t ap di petèt se dezòd popilasyon ap fè. M konn wè sa k konn pase, m konn wè sa k konn rive. M gen lenpresyon si polisye a soti grangou, li pase l sou moun ki nan, k ap manifeste a. Si l te mal dòmi a madanm li, li vin pase l nan demen. Oubyen l tou prepare l di, wè demen si Dye ve, m pa t deside pran lari, nèg sa yo fè yo mete m nan lari, sa yo pran se pa yo. E sa k fè sa m ap di a l ekstrèmman. Èske w konprann? Li parèt tris, m ap di l ankò. Pou laprès, e n toujou di l nan emisyon radyo ak tele, fòmasyon près e tout lòt fòmasyon yo inivèsèl, se lang yo k chanje. N ap fè yon emisyon k rele La ye oubyen lòt emisyon radyo ap fè oubyen lòt radyo yo ap fè. E pa nou sèlman k ap fè emisyon. Nou baze sur la formation. Paske lè n ap pale la, fò n dèfwa pran tan. Mwen menm, m mize anpil sou li pou m eksplike. Pa pou fè chèlbè, paske n ap pare nou pou l'Haïti de demain. E se elit ki dirije peyi. E pa peng ti dan. E pa iresponsab, e pa enkapab. Les pays les plus riches choisissent les meilleurs. Nou menm, toutan y ap di l, Lafrans ap repete l, li menm ki apovri nou. Pays le plus pauvre de l'hémisphère. Epi, poko janm gon responsab non k di non, non, nous ne sommes pas, nous, Haïti n'est pas le pays le plus pauvre. Nous avons été appauvris par vous. Non, monchè, bann sousou, bann esklav. Youn p ap di l. An klè, nou pa gen moun k ap defann nou. Nou se des laissés pour compte. Men laissés pour compte yo, kisa yo genyen kòm zam dabò? La parole, au commencement était la parole, la parole était avec Dieu, la parole était Dieu. E pa nou k di levanjil Sen Jan, chapitre premye, nou nan Bib. Le Verbe s'est fait chair. Dèfwa, la parole ki se le Verbe, quand cette parole aura à se transformer en chair, la, à tout bout de champ, se aksyon l ap ye. E gen des actions pacifiques, gen des actions violentes. Dèfwa, se le jumelage de ces deux actions qui pourrait coûte que coûte donner le résultat. Surtout face à un pouvwa ki parèt met koton nan zòrèy li pou l ede les plus faibles, li retire koton an pou l bay piyay ak moun ki gen deja. Nou nan yon sitiyasyon ekstrèmeman katastwofik e prèske bato a li parèt ap sonbre. Kapitèn nan inegzistan. Kapitèn nan pa pwofesyonèl, kapitèn nan pa konn mennen sa yo ta rele an tèm teknik de navigasyon, le gouvernail. Bato pa gen volan, se yon gouvènay. Atravè yon bousòl, pa gen yon wout ki trase sou lanmè pou ta di avèk egzaktitid men wout n ap pran. Se bousòl la k gide w nò, nò ès, a konbyen, etsetera, pou yo avanse. Quand on a un capitaine ne sachant même pas comment mener un gouvernail, nous sommes, entre guillemets, permettez que je vous le dise, nous sommes dans la merde. Nous sommes au fond du gouffre e n ap tann on men ak on kòd ki vin rale nou, si nou menm tou, au sein de cette société civile, nou pa pran plezi tou pou n fouye pwòp twou nou e pou n antre ladan l. Ressaisissez-vous, pèp ayisyen, oditris e oditè. La se on sitwayen k ap pale, menm pa on moun k ap fè emisyon. On sitwayen konsène ki konnen denominatè komen an se Ayiti. Nou nan on sitiyasyon nou lèd, nou pi lèd e lemond antye ap gade nou. Gen jounalis etranje ki gentan vin la a. Y ap vin tann bèl mèvèy. Y ap vin tann sa k pral pase 7 fevriye. Mwen, m garanti nou, pa ta dwe gen yon fistibal ki tire 7 fevriye. Men e pa avèk polisye, kategori polisye m ap gad la yo, non. Gen lòt la a ki petèt plonje nan yon mitism, yon silans, yo pè. Men, pou sa m ap gad la yo, m pa konn si w t ap gade Fedly sou live la la a. Prèske tout ankagoule, wi. Non, men, se sa m ap di w. Kesyon pa vle di, lapolis ki donne les ordres? Non, men, Carl, se sa m ap di w. Sa vle di, sa n ap di yo la, sa n ap di yo la, se bagay n ap di depi, bon, mwen, 2018, lè te gen 6, 7, 8 jiyè. 6, 7 jiyè 2018. Epi travèse fevriye 2019, rive nan jen, jiyè, out, rive septanm, oktòb 2019, pou travèse 2020. Se pa yon bagay n ap di premyè fwa. Polisye, msye Zenith souvan, souvan di l la, polisye ou pa ka pral pwoteje popilasyon oubyen akonpanye popilasyon nan manifestasyon pou gen kagoul, kagoul pou kisa? Aprè, w ap wè responsab lapolis yo te sòti pou te di se paske menas eksetera polisye te konn jwenn. Yo t ap eseye defann tèt yo. Men aprè, genyen k te konn sòti rekase plak yo. Se paske w pral fè yon aksyon, wi. Ou pa ka pa pral fè yon aksyon se polisye w ye, ou an inifòm, se ke w la w ap travay. Se menm jan Carl, m sòti avèk badj Zenith lan, epi m pral fè yon dezòd nan manifestasyon an, m sere l anndan pou yo pa idantifye m. M mete gwo kagoul mwen, epi m sere badj la pou yo pa idantifye m, pou yo pa konn kiyès mwen ye. M pa ka polisye, men depi la fò w wè fen e byen w sou mètdam. Se sou dezòd ou ye. M pa ka ap sòti. Sou yo te fè sa anpil sou wout ayewopò la, bò sou pis, kafou ayewopò. Polisye yo te fè sa anpil. Peryòd manifestasyon 2019, kòmansman 2020, yo te toujou rekase plak la. Depi on machin lapolis sur les lieux de l'action, face à foule, ou kase plak la, cela sous-entend ou pa polisye. Non men jisteman, Si ou pa se yon dezòd ou vin fè. Ou gen dwa polisye ou gen. Anpil te sòti san plak. Hein? Sa k resi ap sòti avèk plak yo, yo kase l. Se ke gen, ou gon misyon. Menm si ou gon travay ou pral fè. Menm si ou gen badj la, ou se polisye atitre, men depi ou gen konpòteman malsen sa, konpòteman ki ta asimile w ak tout fòs men ilegal ki ta gen atravè lemond, notamman des forces paramilitaires et des milices, depi ou rekase plak la pou mwen, ou pa digne de respect d'un policier. Se paske w konnen se dezòd ou pral fè, Carl. Ou anime d'un mauvaise volonté pou al swa tire sou moun, oubyen swa arete ilegalman des moun. Al fè dezòd. Fè dezòd. Se sa, misyon se al fè dezòd. Paske si m pa ta pral fè dezòd, poukisa m pa ka kite, m pa ka idantifye m? Hein? Pou laprès pa ka di, on bakòp polis arete de twa moun. Men nimewo plak la. Poukisa m pa ka idantifye sa a? Sa vle di, yo voye n fè yon travay, nou vin fè l, men yo pa ka idantifye nou, se fini. Se menm sa k te pase pou ajan USGPN nan ki te tiye Gregory nan nan fakilte Ekòl Nòmal la, wi. Li fin touye l, jiskaprezan lapolis pa ka konn kiyès. Paske se 1 milyon USGPN ki genyen, e se 1 milyon ki te afekte nan Palè Nasyonal jou sa a, yo pa ka konn kiyès Qui est le chef ki touye Gregory. Yo di kòmandan USGPN nan se Dimitri Herard. Nou menm, nou pa envante, nou pa fabrike, nou pa kreye, nou pa viv de sansasyon. Nou viv, lè nou di viv la, nou releye enfòmasyon, pa entòks ni enfòks. Mwen te di gen de mo, fòmasyon e enfòmasyon. Au micro, on forme, oui, voilà ce qu'on dit, le sens de tel mot. Epi on informe, ok, nan kafou tèl kote, men sa k ap pase. Epi nou pran yon repòtè ki te sou plas oubyen yon korespondan, isit kou laba. Sa se enfòmasyon. Au sein de la police nationale et toutes les forces armées à travers le monde, la formation, autant que journaliste, la formation et information, la formation est universelle. Koulye a, mwen oblije ap met an dout aspè fòmasyon polisye lakay mwen. Paske, ok, gen operasyon yo di k mennen nan Latibonit, dakò. Men le plus souvent, ces opérations là, yo transfòme an veritableman yon fyasko. Un fiasco, c'est un échec total. Chak kote lapolis, ou ta ap tann li atravè yon penetrasyon non sèlman pouse, men an kontini, lapolis bat ba. Si w mennen yon operasyon nan yon zòn, nan yon katye, etsetera, à la recherche de bandits, enben, poukisa w pa kontinye peze sou akselè? Si w ap atake, bandi ap fè bak. W ap atake, bandi ap fè bak. E sa k fè yo di l, jusqu'à son dernier retranchement. Le dernier retranchement du bandit. Sa vle di jous dènye kote l ta tranche l, li rive. Kòmsi, gon lè k rive, le verbe an fransè yo di acculer. Se kòmsi l ta rive, li do l nan yon mi, pa gen kote l ka ba l ankò. Paske la police est à ses trousses. Lapolis dèyè l, si se yon bandi, ou à leurs trousses, si se yon ansanm de bandi. Men, l'aspect formation au sein des unités spécialisées. E la pou n fè senti nou. Mwen, m konnen nou fòme. Men lapolitik ap manje l. Lapolitik gon kontwòd k ap bay. Et le plus souvent, les directeurs généraux, certains d'entre eux, avec un AI ad interim, an laten ki vle di pou yon ti tan. Ils ont peur, ces directeurs généraux AI, pour ne pas être révoqués par ce président qui, des fois, les utilise comme bon lui semble pour commettre des exactions que tôt ou tard, y ap gen pou reponn, paske koulye a gen zak ou fè a yon tit ou yon lòt. L'aspect formation d'abord et l'aspect information, le volet plutôt, information. Kote sèvis ransèyman lajan ap bay a kou de milyon. Primati genyen, enteryè genyen, e lapolis genyen. Sèvis ransèyman la mete l entre guillemets, se renseigner, c'est s'informer. C'est l'aspect formation, c'est information, c'est s'informer. Ebyen, si pral gon operasyon k ap mennen, mwen gen enfòmasyon atravè sèvis ransèyman k ap travay ak lapolis ki fè m konnen tèl ou tèl bandi ou regwoupman sib la li la. Men a chak fwa lapolis arrive sur les lieux, les bandits ne sont pas là. Yo gentan okouran. Yo okouran. Avan menm lapolis gentan rive. Mezanmi, gen bagay m pa ta dwe di nan mikwo la. Si w pa mennen operasyon, mezanmi oh. Non men, ann klè, gen anpil moun ki denonse l wi. E sitou bandi yo wi, Carl Dieudonné. Men si w pa pale wòch wòch pale pou ou. 2 è 57, nou pral pran poz wi, men pa bliye gen anpil moun ki denonse l, bandi yo tou. Genyen tou, nou konnen gen anpil polisye ki, kòm ta ka di, lè w di, w ap di aspè enfòmasyon an. Wi, bandi yo ka jwenn enfòmasyon, men pa bliye, lè gen lajan deyò, E pa bandi yo non ki jwenn enfòmasyon an. Non, tande wi. Enfòmasyon pou lapolis atravè ransèyman. Non, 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 bandi yo jwenn tou. Men sa m vle di w. Avan menm Ah, sèvis ransèyman bandi yo pi bon. Ah, e sa m ap di w. Yo pli efikas. Yo efikas. Paske. Paske yo in. E sa m vle di w la, yo in. Paske pa bliye, mwen menm m toujou met pran, m toujou pran le mo sa Michel-Ange Gédéon te di lè l t ap kite. Nèg nou wè yo n ap rele bandi yo, se pa sa yo sèlman k bandi. Lòt bandi yo pi danjre, sa k a vès yo. Sa n ap rele otorite yo. E yo pi danjre vre. Lè bandi an in konsa, hein, l ap bay kout 50, kout 100 mil, kout 200 mil. Lè m di w li in, li in wi. Moun ki pou konprann, konprann wi. Jisteman, lè operasyon an pral fèt, podyab, y ap voye de twa moun nan operasyon. Yo p ap jwenn yo vre. Paske tout enfòmasyon gentan gaye. M pa vle al di sa, paske la question de sécurité, ça ne se dit pas au grand public, parce que quand même, c'est un volet sensible de la vie d'un pays. Sécurité. Men, yon inite pral mennen yon operasyon, jan l fèt nan tout peyi. Operasyon k t al pran Oussama Ben Laden, les Navy Seals, youn nan inite espesyalize, men pa bagay nèg ap rete men gwosè vant yo, oubyen, non, non, e pa sa, non. Ou antrene de tanzantan e sanzarè nan yon baz. Bon, petèt SWAT ki antrene konsa. Kèlkeswa, bon, m pa konnen ki kote udmo antrene. Des agents de l'UDMO, CIMO, ki ta dwe de tanzantan ap antrene, men sanzarè, wi, fè des simulations. Epi, lè koulye a, pral gon operasyon. Premye bagay, inite espesyalize rantre, epi atravè reyinyon, telefòn yo depoze. Ou pa konn ki operasyon ou pral mennen. Ou pa konn ki kote ou prale. En cours de route, le chef ap di w, men objektif sòti nou, nou pral fè tèl operasyon la, pa gon telefòn ke moun ka itilize. Men jwe nèg y ap jwe, ann pran poz la. E ranse moun y ap ranse, kontinye betize tande. Pa bliye, aprè poz la, Mwen menm m ap panse a bagay serye. N ap pale a Edens Debat, ki pral pale nou de jounen mobilizasyon sa ki te fèt Ozetazini, ki pral di nou an gwo. Nou ta dwe al Florida tou. An gwo, oh men, jisteman, enben la, enben Edens pral pale pou New York. Wi, pou New York. Enben jisteman, an gwo, n ap, nou gen dwa gen de moun ki pou di nou kijan sa te ye Ozetazini. N ap pran poz la, Carl. Wi, n ap tounen. Pou ta sipòte, l antre nan konplo a pi rèd. EDH te gen 8 nan men l, yo menm yo gen 12, sa fè 20 chak mwa. M fouye men m nan 20 an, jodi a, m ap remete EDH ke yo te antere nan tou, m detere l, M ap edh pou edh vin sèvi w. Santral sa k ap pral konstwi la, se pa pou pèsonn li ye. Se santral Leta ayisyen. Pa egzanp, m ap tou enfòme nou, santral sa nou wè k dèyè nou la a, se pa pou Leta li ye. Pa okipe moun k ap blofe nou. Santral sa nou wè ki dèyè nou jodi a, apre 10 an, ki pa menm ki te sipoze pwodui 30 megawat, avèk 20 ti motè k ap pwodui jodi a apèn 4 a 5 megawat, e pa pou nou li ye. Sa vle di se yon lokasyon li ye. Jodi a fò nou klere je nou pou nou konn lè Leta ap pran desizyon kòman l pran l. Santral sa k ap konstwi la se pou Leta li ye, se pou ou li ye, se pou edh e tout lòt santral k ap vin konstwi nan peyi a, se pou elektrisite Dayiti ap ye. Pa gen anyen anba tab k ap fèt nan peyi ankò. Jodi a, sèt istwa nèg ap di, m sonje ti mizik, mizik mizik la, ban m fè nwa mwen, ban m blakawout mwen souple. Jodi a e limyè, se limyè pou n mande, nou pa ka mande fè nwa ak blakawout ankò. Tout lajan w ap depanse sou non pèp la, lajan w ap depanse pou pèp la, se pou vin di l kòman w depanse l. Santral sa a, se pou Leta ayisyen li a 100 pousan. 100 pousan! 120 megawat, e konbyen kòb 120 megawat la total ap koute? 120 milyon dola. Premyè faz la koute 57 milyon 488 mil dola lajan w. M ap kont, m tande yo di m, o prezidan, ou sere vàn nan twò di. M tou di nou sa, si n ap kraze peyi a sou mwen, nou mèt tou kraze l paske vàn nan pral sere pi rèd pou pèp la. Li pral sere pi rèd paske fò l sere pou sa w gen nan men w yo, pou pote yo vini pou yo depanse pou moun sa yo, les oubliés de la République, moun yo te bliye nèt yo. M pwale, men m ap di nou, etranje k ap travay la yo, Ayisyen yo, pwoteje yo, voye zye gade yo, paske nou konn gen vakabon malentansyone k ap toujou vin konprann yo ka vin fè dezòd la, se pou n zongle yo depi nou wè yo vin la. Pichkonnen yo depi yo vin la, pou vin nwi travay nou. M konnen moun Kafou n pa nan jwèt. Zongle yo, pichkonnen yo depi nou wè yo vin jwe la. Paske pa gen jwèt la. Nan afè met limyè pou pèp la pa gen dan griyen ladann. On moun se machan ran sere. Jodi a se pou konnen ke w pèdi, se pou konnen ke w pran nan kouran. Fò w okouran ke w pran nan kouran, sa vle di jodi a pa gen kesyon de vin kraze bagay pèp la ankò. Se mete w sou kote pou tren kouran an pase. Paske kote m soti a, m pa t vin isit pou m te vin pèsekite pèsonn. M te vin isit pou m konbat fènwa, pou m konbat soudevlopman, pou m konbat mizè, se sa m ap fè. M renmen nou anpil. Mèsi anpil. Se sa, se sa. Zongle yo, pistonnen yo, zongle yo, pistonnen yo, zongle yo, pistonnen yo, zongle yo. Se 60 megawat plat la. Donk, se sa l ye. Yo te mèt ap fè tout sa y ap fè la, fè kidnapin, tiye moun, pil pa pakèt, konstitisyon granmoun, 7 fevriye 2021, Jovenel Moïse dwe kite tèt Leta a. E se si, si l al fòse, l ap konn menm sò avèk Vilbrun Guillaume Sam. batay la kontinye. Mouvman sa a ap fèmen tout kote. Se yon batay ki deja deklanche, nou pa konn kilè l ap kanpe. Pe enpòt nèg yo lage doktè a ou pa, batay la ap kontinye paske se nan batay nou ye. Nou di non ak sistèm nan, nou di non ak Jovenel Moïse, nou di non ak phtk, e sesi, batay la deja deklanche, e n ap di tout moun ki lakay yo, mete kò deyò paske si w poko mouri, se rive poko rive sou ou, oubyen se vini poko vini, ou ka tou fè l yon fwa. Daprè enfòmasyon k ap sikile sou tout rezo sosyal yo, yo ta vle fè nou kwè ke jèn doktè sa, li menm li jwenn liberasyon l. Èske ou okouran de sa?